bonswa fanatik Smith Delva o, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. E jodi a nou di w nou vin avè yon bèl videyo pou ou. E avan nou avanse avèk di nou vin avè videyo pou ou, nou vle remèsye w pou jan w ap sipòte nou avèk chanèl la. E nou di mèsi, nou di mèsi a tout abòne nou yo. Mèsi a ou menm tou apre w fin gade videyo sa ki pral abòne avèk chanèl la. Lè w ap abòne, pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an. Se li menm pou ki fè w pa rate yon menm nan videyo nou gen pou nou lage yo. Videyo jodi a sou kisa l baze? Li baze sou kòman w kapab prive abòne w yo. Sa vle di kòman w kapab kache yo pou moun k ap gade videyo w yo. Sa vle di men yon moun k ap rantre sou chanèl ou a pa wè konbyen abòne ou genyen. Pafwa gen nan nou ki anvi fè sa men pa konn kòman pou nou fè. Ebyen jodi a nou pral konnen kòman pou nou fè sa avèk videyo sa. Se trè senp, ou pa bezwen anpil bagay, se pa konplike. W ap jis antre nan Chrome, ou pa pral telechaje aplikasyon paske m kwè tout telefòn gen Chrome. Google Chrome, ou antre nan Chrome. Ok. Tankou mwen, mwen te gentan antre nan paj la deja. M ap oblije retounen. Pou m ap retounen, se pou nou ka alèz ak sa m pral fè a. Ou antre sou Google Chrome, ok. Lè w fin rive nan Google Chrome, w ap klike nan ba de rechèch la. W ap ekri www. youtube.com ok. Lè w fin ekri sa, ou klike sou li. Ok, li ba w la. Lè w rive la, ou bezwen mete an vèsyon òdinatè. Ou bezwen mete telefòn nan an vèsyon òdinatè. Pou w mete an vèsyon òdinatè, sa w ap fè, w ap klike sou 3 ti pwen sa yo. Lè w fin klike sou 3 ti pwen sa yo, w ap gade nan ti kare sa yo, w ap wè tankou m te gentan tcheke ladan deja, men la li pa an vèsyon òdinatè paske m te soti konsa. Kounye a la w bezwen mete an vèsyon òdinatè. Ou menm lè w fenk antre nan po la, l ap vid, li p ap gen ti tchèk sa w wè la, ou wè tou ble a, l ap vid. Se paske m sot ap itilize sit la ki fè w wè li fè konsa. Apre sa w ap klike sou li. Ou wè l oblije tounen paske m t ap itilize 3 ok. Ou klike sou 3 ti pwen an. Apre sa w klike sou li la. Eskize nou, nou wè li pran ti tan, nou konnen. E entènèt w ap itilize, entènèt la yon ti jan lan. Ok. Lè w rive la, kounye a la ou bezwen ale nan ti foto pwofil chanèl ou a ki adwat la la, meni. Ki adwat la la, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap ale nan twazyèm liy sa kote ki di YouTube Studio. Ou klike sou YouTube Studio a. Pran ti pasyans, fanatik yo, pran ti pasyans. Ok. Li pral ale kote nou vle a menm. Pran ti pasyans. Li pran ti tan, nou va pran ti pasyans silvouplè, pran ti pasyans. Bon, m oblije tounen pou mwen pou ka ale pi rapid. Ok, mwen te oblije tounen fanatik yo pou paske mwen te bloke, li pa t vle avanse. Ok. Kounye a la l voye w la. Lè w rive la, w ap prale anba a la agoch la. Kote ki gen ti sin konfigirasyon, w ap wè yon ti sin mesaj pa anba, men se nan ti sin konfigirasyon w ap klike. Ou klike sou ti sin konfigirasyon an. Lè w fin klike sou ti sin konfigirasyon an, w ap wè kote ki di jeneral, e chèn, sa vle di chanèl ou a. W ap klike sou chèn, tankou mwen nan se an espanyòl, li di kanal. Ok, ou klike sou chèn. Lè w fin klike sou chèn, w ap wè adwat la la, kote ki di enfòmasyon básika, konfigirasyon avanse, paramèt avanse, ou klike sou paramèt avanse a. Lè w fin klike sou paramèt avanse, me sa w ap jwenn, ou fè ti moute, ou moute. Ou di, ou wè kote ki di recuento de suscriptores. W ap wè li di, w ap wè yon ti kote nwa la ki rakwoche, ki di mostrar el número de personas suscritas a mi canal, suscritas a mi canal. Èske la li di yo montre moun, yo montre tout moun mezi, kantite e abòne ou gen sou chanèl ou a. Men kounye a lè w bezwen pou moun pa wè konbyen abòne ou gen sou chanèl ou, kisa w ap fè? W ap klike sou ti kare sa la. Wè la li vid. La pèsonn pap ka, depi w fin klike sou li la, w ale nan kote ki di guardar, anrejistre. Ou klike sou li. Pèsonn moun pap ka wè, wè. Li di se guardó la configuración. Pèsonn moun pap ka wè kantite abòne ou gen sou chanèl ou. Mèsi. Nou pa oblije pale ankò paske videyo a deja twò long. Nou panse ke videyo sa ap sèvi w. Pa bliye pataje, abòne, like. Ou menm ki poko abòne, like li. Epi kite kòmantè pou nou. Mèsi, mèsi anpil.